Kèt, manzè ap fè retisans, li pa vle ban m kraze l non. Oh, ban m di l m anvi manje pati politik li. Depi m di l kite m lage bèf la nan savann li, li pa ka pa dakò la vre. Yo renmen sa. Oh, men manzè ap rele. Alo, sa w di a e vre, w ap fè sa vre? Wi, m ap byen pran swen l pase lang nan soti anlè kraze nan mitan remonte. Ok. Enben, n ap wè demen si Dye vle. Yeah. Ok, dakò, bye. M te konnen depi m te di l sa l pa t ka pa aksepte, monchè. Oh, m al fè yon ti djip e prepare. Sa w pral fè avèk sa? Pwoteje, cheri. Pwoteje kisa? Pwoteje bannann nan. Non, nou te pale de bèf la nan savann nan, nou pa t pale de kòn bèf la. Mwen fè sa pou ou pa mouri, ou anvi. M ap pase anvi a. Non, nou te sèlman dakò w ap manje l. Sèl sa. Non! Epi m pa t la, m te sòti. Kounya m vini. M pa ka wè moun devan m la ankò. Ale, deplase, ale, ale, ale! M pa gade, m pa manyen, m pa nève, m pa anmède m. Kòmsi w anvi ban m. Non! Bèf la te nan savann nan, li manje, epi sa fini la. E sa w te pare kò w vin fè la? Tu as fini de manger, tu t'en vas. Epi pa bliye pran mayo w la, men bay ou a. Yo! Ale men kèt! Oh my! Nou te di manje! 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 Siye bouch ou, rann gaz epi fèmen pòt la. Oh, kèt mesye!